pran w nan pwazon. Lè w se moun, yo ka pran w nan asyèt fayans. Lè w te moun, yo ka pran w nan poud krapo. Men depi w pa moun, ou se lespri, yo pa ka atake w. Alelouya. Alelouya. Depi w nan Kris, ou se yon vaz donè. Ou sispann moun pou yon lespri k ap mache nan yon kò. Èske legliz avèk mwen la? Ou se yon espri k ap mache nan yon kò. Ou sispann moun. Ou sispann moun. Misye di, ou menm se moun ki wè w se yon moun k ap mache nan fon de nèg. Men mwen, m konnen w pa moun. Wè, se pou yo wè l. Se pou yo wè l. Ou se yon vaz itil. Ou se yon vaz donè. E sa k fè, nan nwit, kote Danyèl dòmi nan mitan lyon yo, nan landemen, wa a leve bonè. Bonè nan maten avèk sòlda l yo ak pil chèf yo. Wa di, Danyèl, Danyèl, èske Bondye w la te reponn prezan nan eprèv ou a? E kesyon sa m tande m ta poze, èske Bondye w la te reponn prezan nan eprèv ou a? Di moun bò kote w la, lè w se yon vaz donè, Bondye va reponn prezan nan eprèv ou a. Ann ale, lè w se yon vaz donè, Bondye va reponn prezan nan eprèv ou a. Chache yon dezyèm moun, ba l lamen, di l, lè w se yon vaz.